Mesye, sa w konnen ki gen la menm? Anvan m ap gad Brezil la, papa, w t ap gade l? Ah, water di byen Ima? Ou kwè de kiyès ou pral pale? De jwè w la pral pale la menm. Ah bon, mesye, bon, bon vre. Mesye, ah ok, fè konparezon Messi, Cristiano. Ah, ou pa bezwen fè l, fè l Isco, Neymar. Ah ben ok, sa, ah men pa gen pwoblèm non, men sèlman m konnen Neymar. Misye pa bon ditou li menm, misye pa bon ditou. Gade Cristiano lage kò l, Isco, yon vye jwè. Ah wi, misye pa bon ditou. Misye pa bon ditou, papa. Papa. Ou pa pale menm, nou ta pale de jwè foutbòl nou pa, monchè Cristiano. Depi talè mwen misye papa. Sa k pase, sa k pase menm? E patnè nou ye, bay, pale avè nou menm, di sa w genyen menm. Safira k ap domine. Oh! Safira menm. Kòman fanm sa twòp menm. Cristiano! Fanm sa pale de ou anpil, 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 Cristiano. Li di m konsa, ou konn sa k fè m wè ou, m panse de lòt Cristiano l ap pale, li di ou wo. Epi cheve w weng. Ah, men li, men li, men li, men li. Ah, bon, l ap pale, papa. Fanm nan gen la menm wi. Sa w konn manzè di? Ou vòlè de kabrit. Oh, e pa mwen. E pa mwen. Cristiano. Ah, si w vòlè, e pa mwen, e pa mwen. Ou pa ka vòlè, papa. Cristiano, e ou menm. Cristiano, se ou. Lè yo t ap kouri dèyè w la, m te la monchè. Ou pa te ba ou. La monchè. Ki se ki vòlè kabrit la monchè? Ki se ki vòlè kabrit la papa? Ba nèg la sak vini. Ki se ki vòlè kabrit la? Shit, man. Depi lè m te gen 15 an, man. Karma sa fè ankò.